Hello guys, good morning, good afternoon, and good evening. So, sa pral depann de kote w ap swiv mwen, and then sa pral depann de a ki lè w pral gade videyo sa. So, pou moun ki fenk branche, of course, m gentan konnen nou pral share live lan, nou pral share live lan, anpil, anpil, because m pote anpil, anpil bon enfòmasyon pou nou. Mwen m pa vin bay move enfòmasyon. Bonjou, bonjou, bonjou. Nou gentan konnen guys, sèl sa mwen mande, pataje live la pou mwen, se sèl sa mwen mande nou, ok? Pataje live la pou mwen because mwen pote anpil enfòmasyon pou nou sou safety, and kijan pou nou ka pwoteje tèt nou, and kijan pou nou ka save kòb, kijan pou nou ka pwoteje kredi nou nan moman sa. Èske kredi se yon bagay ke nou bezwen e poukisa nou bezwen kredi? Anpil moun poze m kesyon, Fred, èske ou panse market ap desann? Èske ou panse se yon lè li ye pou m envesti? Èske ou panse m sipoze envesti kounye a? M gen tout repons sa yo pou ou. So, tout sa m pral di la yo, sa pral depann de, I mean, it's based on my experience, expertise and my opinion. Ok? So, Lafleur kòman ye? Lafleur share live la nan men. That's all I ask. For you to share the live. All I ask. But mwen menm, an menm tan tou, pandan m ap di sa, kite m share li tou, kite m lage l nan kèk gwoup. Ok? Mèsi pou tout moun ki gentan branche. Mèsi pou tout moun ki gentan share live lan. So, sèl sa m pral mande nou, di m ki kote nou ye, and then mwen menm m ap ban nou shout out. Of course, mwen gentan gen Marjorie. Marjorie, bonjour. Denise, bonjour, bonjour, bonjour. Guys, thank you, thank you, thank you, thank you. So, oi, sorry. So, remember, on bagay m te, lòt jou m t ap, mèsi, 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 mèsi tout moun. Yeah, guys, moun mwen te pwomèt, thank you, chérie, thank you. So, moun mwen te pwomèt kòb Ayiti yo, lè mwen t ap fè live lan lòt jou yo, moun sa yo jwenn kòb yo, ok? So, moun sa yo jwenn kòb yo, yo rele m, yo di m mèsi. And then, pou m ka, mwen menm, nou konnen mwen menm, mwen toujou fè bagay avèk prèv. Mwen gen resi. Nou sonje ti patnè sa, mwen te di nou, nou sonje ti patnè sa lè m t ap fè live la, m te di, ok, men misye, men mesaj misye, kote l, kote l, kote l, li resevwa kòb lan, ok, m fè l nan cam, m fè kòb, m voye l nan cam pou li. And then, m gen ti dam sa, nou sonje ti dam sa, li te rele, li te Ayiti tou. And then, men mesaj li, woy, men li, wè. Mwen voye kòb lan pou li, li di, Fred, mwen jwenn kòb lan. Nou wè? Fred, mwen jwenn kòb lan. So, sa vle di mwen, lè m pwomèt yon bagay, mwen fè li pa paske moun nan se Ayiti li ye, li pa isi oubyen whatever, but mwen menm mwen te pwomèt, mwen te di depi yon moun te rele m, nan nimewo mwen te bay lan, mwen t ap bay kòb, tout moun jwenn kòb yo. Ok? Sa vle di bagay sa m retire l sou mwen e m kontan ke nou te patisipe ansanm avè m, and then, sa montre ke nou follow what I was saying. I just hope that ou te learn from sa m t ap di yo, and then so you can move forward. Guys, bagay, premye bagay m anvi di nou, pwoteje tèt nou. Ok? Premye fason pou nou pwoteje tèt nou, jan otorite yo di l, se rete lakay nou. Si nou pa bezwen, pa sòti, pa al ba tèt nou exposure. And then, si n al nan yon store, kote ke nou bezwen yon bagay, si nou gen kapasite an ekonomik la pou nou achte plis, just achte plis, petèt nou ka pa bezwen sòti, nou ka pa bezwen sòti. And then, koupe nan bagay n ap achte yo, guys. Nan sans m ap di koupe nan, like, la kesyon de vire nan plizyè store, se store sa m renmen, m pa renmen lòt store sa, ban m al achte sa nan sa. So, si w ka rive yon kote, ou jwenn tout sa w bezwen, just pran tout sa w bezwen, pake l, mete l nan do, al ansanm avè l, ok? Because toutan pa gen, so far, pa gen cure pou maladi sa, and then maladi sa se l ap vale teren, kidonk bagay yo ap vin pi mal, pi mal de jou an jou. Sa vle di, si ou menm ou ka evite tèt ou, ou ka evite tèt ou, ou ka evite ekspoze tèt ou. Evite ekspoze tèt ou. Si ou pa gen anyen w ap fè, rete lakay ou. But, sa mwen bezwen, pandan tout mezi sa yo, mwen menm mwen pral focus, hi, listen la. So, mwen menm mwen pral focus sou yon grenn bagay. E pou mwen menm, mwen panse se sa ki pral touye tout moun. Ok? Pou mwen menm, share live lan pou mwen, guys. Ok? Share live lan, at least fè li rive a 100. So, pou mwen menm, se sa ki pral touye tout moun. E m sonje, lè m te nan kolèj, m te fè yon devwa ki te, m te fè yon, essay ki te pale de cell phone. Ok, e men maten an la m fè yon poz de cell phone ankò. Guys, m pa kwè yon moun pral pran coronavirus lan lòt fason pou mwen menm Ozetazini ki cell phone. Ok? Ben love, sa k ap fèt? Pou mwen menm, m pa kwè gen yon fason pou yon moun pral pran maladi an pi vit ke cell phone. Because guys, I'ma tell you, ou te mèt fè nenpòt sa w sot fè, ou sot manyen nenpòt bagay, depi yon moun rele w, pran telefòn ou. And guess what? Telefòn nan gen kontak dirèk ansanm avèk bouch ou. Pran prekosyon avèk cell phone nou. Nou pral kontamine, nou nan store an, nou mete gan nan men nou, yon moun rele nou, nou pick up telefòn nan. But guess what? Lè nou fini, nou retire gan an, epi cell phone nan, nou pa desenfekte l. Which means, nou pran menm virus lan, nou antre avè l nan machin nou. Nou pran menm virus lan kounye a, nou manyen volan machin nou. Nou pran menm virus lan kounye a, nou antre l nan bouch nou, nou fwote zye nou, and then se konsa. So sa vle di tout pwoteksyon n ap pran yo, mete mask, mete gan, mete sesi, si cell phone nou, nou pa clean cell phone nou, se lave men, siye atè. Pou mwen menm, rekòmandasyon pa m, nou ta sipoze clean cell phone nou chak 1 è tan. Chak 1 è tan, pran yon wipes, dry, m ka di pran yon wipes ki gen alkòl oubyen ki gen Clorox oubyen whatever, pase l nan telefòn ou. Clean telefòn ou, nan tout kwen telefòn ou, clean li. Paske ou fin manyen yon pòt, by the time pou al rive kote ki gen sanitizer, somebody call you, pandan ou manyen pòt lan, w ap swiv mwen, pandan ou manyen pòt lan, epi ou di ou p ap mete men nan bouch ou, but guess what? Ou foure men, Mesye Fred, ou ka fè yon bon sugar daddy. Mezanmi, me Vanessa di m ka fè yon bon sugar daddy. Clinton, sa k ap fèt? So, yeah, ou ka manyen pòt lan, ou rale pòt lan, and then guess what? Pandan ou rale pòt lan, ou pa vle mete men nan bouch, w ap pran prekosyon, bezwen lave men w avan. Somebody call you, hey, how you doing, man? Sa k ap fèt? Tout bagay anfòm? Epi gade, virus lan, li tou kole nan bouch ou. Li tou antre nan, li tou fè wout pou l fè an. So, yon moun se pran prekosyon ansanm avèk telefòn. Mwen menm, mwen panse ke bagay ki pral touye nou tout, si nou pa pran prekosyon ansanm avè l, se telefòn nou. Sa nou itilize chak jou an. And guess what? Ou pran telefòn ou, dòmi ansanm avè l. Ou mete l anba vant ou, ou mete l sou kabann ou, w ap pale. Ou leve granmaten, premye sa w fè. Ou sot nan twalèt, ou fin lave men w, oubyen ou apèn ou manyen yon pòt, oubyen nenpòt kote w al fè grocery shopping, pandan w gen yon gan nan men w, ou retire gan an, epi telefòn nan, ou t ap manyen avèk gan an. Mwen, lè m wè moun bagay sa a, timoun, mwen m pa ka kache nou, bagay lan deranje m. Bagay lan deranje m kote ke moun nan gon gloves nan men l epi telefòn nan bouch li. Sa vle di tout bakteri a ki nan gloves lan, li kole nan po telefòn nan. E yo di w bagay sa ka rete nan yon po, nan yon hard surface. That's a hard surface. Pa panse ke hard surface se yon ba oubyen se yon tab oubyen se yon lòt bagay. This is a hard surface. Which means virus lan ka viv la pou yon bon tan. Ok? Virus lan ka viv la pou yon bon tan. Sa vle di, si mwen menm, lòt konsèy ankò, si telefòn nou, pou mwen menm, ou wè m pral retire case sa nan telefòn mwen. Pou m make sure ke telefòn nan toujou clean. Because at the end of the day, ou ka panse ou fin clean tout bagay, epi ti tou sa yo ki gen nan kwen telefòn nan, tout bagay sa yo, virus lan antre nan tout al kache. Ok? Pou mwen menm, m ap retire tout, make sure ke m pral retire po telefòn mwen, and then pou m make sure ke, swa lè m ap clean li, mwen clean tout po, m retire tout, mwen clean li, oubyen m just retire po telefòn nan, m fè telefòn nan naked, and then pou lè m ap clean, pou m make sure m clean li. So, anpil, anpil fwa, anpil bagay, moun pa konnen telefòn nou pi sal. Tande sa m di nou an. E sa m pral di nou an se verite, e nou ka fè rechèch sou li. Paske mwen menm mwen fè rechèch sou sa. E m konnen sa m pral di an pral deranje anpil moun. Telefòn ou pi sal pase yon bouch twalèt. Mwen di l ankò, mwen repete l. Fè rechèch sou sa. Fè rechèch sou sa mwen di an. Telefòn ou pi sal pase yon bouch twalèt. Because guess what? Tout sa w manyen avèk men w, tout germ ou manyen ansanm avèk men w, tout kote ou bagay, ou lage l nan telefòn nan. Ok? Tout sa w manyen, ou manyen telefòn nan ansanm avè l. E nou pa dezenfekte telefòn nou. E si yon moun di konsa, m toujou clean telefòn mwen, manti w fè. Ou parèt yon kote, ou pran telefòn ou lage l sou yon tab. Bow. Ou rive yon kote, ou pran telefòn ou lage l nan valiz. Bow. But ou konnen sa k te nan valiz ou. Se son de bagay ou pran ou lage nan valiz ou. Medam, nou konnen sa m ap pale an. Tout sesi, tout sela, but ou pran telefòn ou lage l nan valiz lan. Tchouboum. Epi lè yon moun rele w premye sa w fè ou pran telefòn nan. Hello! Pran, timoun pran telefòn nan pou mwen. Lòt bagay ankò, nou ba timoun nou jwe ansanm avèk telefòn e nou konnen timoun se bagay ki carry germs. Tout paske tout kote yo jwenn yo manyen. And then lè yo ap jwe avèk telefòn nou, tout germs sa yo, tout bakteri a, tout mikwòb sa yo al nan telefòn nou. And then lè yon moun rele w, entèl pran telefòn nan, ba timoun jwe ansanm avèk telefòn, bagay sa fò nou kòmanse koupe bagay sa yo tou. La kesyon pou n ap pran telefòn nou, ba timoun jwe ansanm avè l, pran lari ansanm avèk telefòn nou, fè tout tenten avèk telefòn nou, epi kounye a lè timoun nan parèt, timoun yo parèt, yo, epi nou lonje telefòn nan ba li pou yo jwe, bagay sa yo, si n ap fè sa, pran anpil prekosyon, clean telefòn nou, epi ba timoun yo li. Oubyen anvan nou antre lakay nou, clean telefòn nou. Paske mwen wè malè pandye ki gen nan telefòn. E m di w, youn nan essay mwen te fè, lè m te nan kolèj, m te fè 100 sou 100 sou li. Se yon rechèch mwen te fè kijan germs is, kijan germ pwopaje. E m te fè rechèch lan sou telefòn, e kijan telefòn dirty, telefòn nan, jan m di nou an, si yon moun fenk branche, telefòn nan pi sal ke yon bouch twalèt. Ok? Twalèt kote ou fè number 2, telefòn ou gen nan men w chak jou an, li pi sal pase l. Ban m yon ti egzanp. Konbyen nan nou, n ap pale nan telefòn, telefòn nan tonbe atè, epi nou pick up telefòn nou, epi nou kontinye apèl lan? Nou pa clean telefòn nan lè l tonbe atè, non. But guess what? Telefòn nan gen yon kontak dirèk ansanm avèk bouch ou, wi. Tout ki jan. So, telefòn nan, lè n ap pale ladan l, guess what? Bagay yo ap antre nan gòj nou, y ap antre nan gòj nou, y ap fè wout lan. So, konbyen fwa n ap pale la, epi telefòn tonbe, po, epi w di, woy, telefòn mwen tonbe. Bon, yon bagay m pral di nou ki pi bagay ki pi enpòtan. Nan machin nan, nan machin nan m ye la m ap pale an. Nan machin nan m ap pale, but guess what? M toujou pran pye m, lè w sòti nan lari an, kisa w fè? Ou antre sou kapèt machin ou. Lè telefòn nan tonbe atè nan sou floor machin nan, li pick up germs. Sa vle di, pandan, sa m ap di nou, tande l wi, pandan anba pye w sòti atè nan lari an, li antre sou kapèt machin ou, ou p ap mete lang ou sou anba sa, semèl pye w, e ou p ap mete lang ou sou kapèt machin ou, e vre? M dakò. M t ap di yon moun salòp si w fè sa. Pou ta pran lang ou mete sou floor machin ou, right? But guess what? Si telefòn nan tonbe sou floor machin nan, kounye a la ou pick up li epi apèl lan kontinye. Sa vle di menm germ sa yo nou.